guys, what's up? It's your girl Gitan. I'm back in another video, guys. So what's up, guys? So kòman nou ye, kòman nou ye? So mwen renmen jan sa, mwen renmen love sa ki nan ban mwen. Toujou ban mwen, ok? Toujou ban mwen. So jodi a mwen vin pale de relasyon k ap degringole nan men w. Like relasyon tankou fi an pa ka konprann kòman pou l jere moun nan, and then gason pa ka konprann kòman pou l jere fi a. So si ke len pa ini nou ansanm, so relasyon p ap janm ka mache, relasyon p ap janm ok. So e nou menm ki pou nou met tèt nou ansanm, fi a met tèt li ansanm a gason an, gason met tèt li ansanm a fi an, nou fè relasyon an mache. So, pafwa ou konn nan yon relasyon yon moun, and then gen bagay moun nan te konn fè pou ou, li pa fè l ankò. Gen de jan l te konn pale avè w, li pa pale avè w ankò. Gen de sa l te konn ap regle ansanm, nou de a te konn ap regle ansanm, so li pa fè l ankò. Sa k fè sa? Si ke ou pa chache konnen sa k fè sa, si ke like ou just rete ou kite relasyon ap degringole konsa, sa k pral genyen? Nou pral kite pi devan. Se nou toulède a ki pou mete lòt chita pou nou pale. So gason an ka just rete ok. Bey, ou konn sa ou toujou, ou konn sa yon gason sipoze toujou fè? Sipriz mennaj ou lan, lè w nan sitiyasyon sa yo. Just sipriz li. Just di baby, nou gen pou nou pale cheri. So, ou mennen fi a nan yon gwo otèl, like, nan yon gwo restoran. Ou mennen l nan yon restoran, and then pou ka pale avè l. Ou di baby, n ap sòti jodi a, nou pral pale. Ou mennen fi a nan yon restoran, ou chita ou manje avè l, apre sa ou pral pale a mennaj ou. Ou pral di baby, sa k pase? Sa k pase? Sa k fè relasyon n konsa? Sa k fè ke nou pa ini nou ankò, nou toujou chak jou n ap like bing bang, bing bang? Hum? Sa k ap pase cheri? Pale avè m. Pou fi a di, ok baby, men sa m santi, men sa m pa santi, men sa m feel. Like, you know, de menm pou gason an tou, li ka di, cheri, men sa m santi, men sa ou pa ban mwen, men sa ou ban mwen. Ok, si ke nou fè l konsa, relasyon nou ap dire. Ok, si ke nou pa gen ini nan nou menm, so relasyon nou p ap janm ka rete stab. N ap toujou nan manje, len manje chen, like, len ap joure lòt, bagay sa yo, no. Se len, like, e nou toulède ki pou nou met tèt nou ansanm pou nou jere yon relasyon. E pa lè ou gen yon bagay avèk mennaj ou, ou oblije ap esplike zanmi w. M pa gen pwoblèm yon moun esplike zanmi w. But ou sipoze pale avè m pou di cheri, men sa m santi, men sa ke ou fè m pa renmen. Se pa just rete ou rete konsa, ou chanje avèk yon moun konplètman. E poutan sa k ap soufri, mwen k ap soufri. Ou vin rann mwen m ap soufri. Ou vin rann mwen tou, m al chache yon lòt moun. Because sa w te konn ban mwen, ou pa ban mwen ankò. Sa vin rann mwen ke like m al chache yon lòt atansyon nan men yon lòt moun. You know? E sa k fè lè nou nan yon relasyon, guys, so depi nou wè relasyon nou ap degringole nan men nou, nou pa konn pou ki rezon, nou pa konn sa k fè ke relasyon ap degringole, mete mennaj ou chita, pale avè l. Si ke w renmen moun nan, mete l chita, pale avè l. Si ke w pa renmen l, just kraze sa. Paske pa gen moun ki gen tan ankò. You don't waste your time for nobody anymore. You know? Ou pa sipoze ap waste time ou. So, si ke ou santi sa twòp pou ou, kraze sa. You know, e pa tankou like, ok, fè pale anpil vire tounen, and then moun nan pa vle pale avè w, ou pa vle pale a moun nan. No. So, guys, so, pa bliye, toujou ale sou channel mwen an, and then subscribe channel mwen an, guys. So, toujou ban m love la, ok? Fè l pataje l a tout zanmi w, tout fanmi w. Ban m love la. Ale nan Instagram, follow mwen nan Anselm Gitan. So, mwen te fè erè premye fwa, se Anselm Gitan nan Instagram mwen, Anselm Gitan, follow m. And then YouTube mwen se Gitan Anselm. M pral pataje l sou YouTube, sou Facebook, sou tout social media m. So, pataje l, ok? Ou menm tou, lè m fin poste l, and then pataje l a tout zanmi, ok? One love, guys.